Mesdames et messieurs, bonjour. Maten an ankò, se avèk yon gran kontantman ke mwen antre lakay nou chak grenn Ayisyen ki ap gade Edikasyon pou tout Ayisyen. Mèsi dèske ou pran du tan pou w gade videyo m yo, pou w aprann, pou w pataje ansanm avèk lòt moun, epi pou kòmante tou. Chak fwa ke ou share videyo ansanm avèk yon lòt moun, moun nan jwenn chans pou li aprann yon lòt bagay ke l pa t konnen, oubyen l te inyore, oubyen ki pa t monte sou nan entansyon ni. Maten an, nou ap kontinye pale sou viris kowona ki ap kouwone lemond, espesyalman pou nou menm Ayiti, ke Bondye fè gras, viris lan poko penetre nou vrèman jan ke l penetre lòt peyi yo, ki se yon tristès, kote gen anpil moun, mes frères et sœurs, k ap kriye alamman, gen anpil moun ki pa gen dlo nan zye yo ankò, swa pou yon èt pwòch yo, swa pou yon moun, lè y ap gade kòman bagay yo ap deteryore chak jou, se vrèman tris, e sa fè tris, e sa fè tris, e l ap kontinye fè tris. E maten an, nou vle atire atansyon ou avèk ki enpòtans ki genyen lè ou bwè dlo. Nou konnen kò nou, li bezwen 5 a 8 lit dlo pa jou pou li kapab boost immune system nou. Nou konnen sistèm renal nou. Chak fwa ke nou swe, nou al pipi, nou devlope enèji, sa vle di se swe nou swe. Kò a, li bezwen enough sibstans ki pou ede li goumen. Lè viris yo antre, li bezwen enough sibstans ki pou pèmèt shape kò a li kapab kanpe. Kisa w ap fè maten an? Èske w ap kite kò a deteryore nèt? Ou pa boost li? Bwè anpil dlo. Menm lè ke o gen moun ki di m pa anvi bwè dlo. Ou pa oblije anvi bwè dlo pou w bwè dlo. Mete sa nan tèt ou, fè tankou se te yon medikaman ke doktè te preskri w. Toujou mete yon boutèy dlo sou ti tab de nwi ou leswa. Avan w al dòmi, bwè yon vè dlo avan w al dòmi. Li ede w ansanm avèk pwoblèm kè, li pèmèt ke li sipòte sistèm iminitè w. Ok, lè ou pral benyen, sonje bwè yon vè dlo avan ou benyen. Dlo sa, mwen genyen li, se yon Pure Life. Gen moun ki di li gou, gen moun ki di li pa gou. It doesn't matter. But il suffit ke ou bwè dlo. Bwè dlo. Men sitou pou nou menm ki an Ayiti, make sure ke nou bwè dlo ki pwòp. Dlo ki pwòp. Dlo ki p ap ba nou enfeksyon. Menm lè nou peye li pou yon ti kòb ki an plis, men make sure ke nou antre yon bagay ki nan sistèm nou ki p ap ba nou enfeksyon. Enfeksyon ke l ap ba nou an, l ap koute plis lajan ke si nou te achte dlo a, ok? Make sure ke nou bwè dlo. Moun lakay nou bwè dlo. Voye zye sou granmoun yo ki lakay nou, paske granmoun yo pa renmen bwè dlo tou natirèlman, yo pa renmen bwè dlo. Menm medikaman w ap ba yo, yo just touche ti lang yo, yo pran yon ti dlo. Non, ankouraje yo bwè dlo. Bwè dlo. Tout sa ke w ap fè ou swe, bwè dlo pou kapab sipòte sistèm ou. Bwè dlo. Epi n ap di ou, pa neglije pran vitamin C nan moman sa. Vitamin C sa, li vyen d'Atomy, de konpayi Atomy. Se yon ti poud ki ladan l. Ou ka ouvri l, either ou bwè li konsa, oubyen ou bwè li, ou mete l nan dlo, ou bwè l. Se vitamin C. Li bon anpil, li fèt avèk 7 fwi. Tankou mwen te di, gen moun ki genyen posibilite pou yo jwenn li Ayiti, men gen moun ki pa gen posibilite a. Si ou menm w ap tande videyo sa, ou gen posibilite pou fè vwazen bò kote w la, oubyen yon zanmi, oubyen yon kolèg ou jwenn vitamin C sa, ki konpoze de 7 fwi sa, fwi natirèl, silvouplè pataje l ansanm avèk li. Li ka koute yon ti kòb. An Ayiti, isit tou l koute yon ti kòb, men li bon anpil. Men si toutfwa ke w pa ta genyen posibilite pou pran vitamin C a, nou ankouraje w tou. Ou kapab pran zoranj, ou kapab pran mandarin, ou kapab pran tout lòt fwi ki genyen vitamin C ladan l pou w kapab kenbe kò w an sante. Gen anpil moun ki mouri avèk kowona, se paske moun sa yo, menm kote viris lan frape yo a, yo pa t gentan genyen ase enèji ki te pou kapab kenbe yo, epi pou te goumen avèk viris lan, epi yo tonbe. Gen anpil ki goumen wi, nan zòn New York nou aprann gen anpil nwa ki goumen avèk viris la. Aktyèlman yo kanpe, genyen k ap fè ti manje yo lakay, ou konprann, genyen ki ap fè ti klinòp lakay yo, paske yo fight avèk viris la. Men pou fight, fò te konn pran bon sibstans ki pou kenbe anndan w. Ok? Pa neglije non, bay pitit ou anpil vitamin C, bay moun lakay ou anpil vitamin C, spesyalman granmoun yo. Mwen pèsiste, mwen ensiste sou moun ki aje lakay nou yo. Ke l te Ayiti, ke l te kèlkeswa peyi ke l ye a, moun ki aje yo, se te yon moun ke yo te ye menm jan, yo te jèn menm jan avèk nou. Pa neglije yo, ke yo te andikape, ke yo te an sante, se granmoun yo granmoun, pa neglije yo. Ba yo lanmou qu'il faut, renmen gran dadi yo, renmen granma yo. Renmen yo, menm lè yo gen lajan, renmen yo, yo gen defo, renmen yo. Pi devan yo p ap la ankò. Jou ou fè ansanm avèk yo a, se jou a ke ou konte. Renmen granmoun yo. Fòk gen yon moun ki genyen konpasyon pou granmoun yo. Ou menm, fè pati sa non. Renmen manman w. Pa joure l. Pa santi ke li se yon anbarasan pou ou menm nan kay la. Renmen l, paske si w kapab la, se gras avèk manman w, avèk papa w ki, gade, yo te konn pran du tan pou yo te kapab panse ansanm avèk ou, ki fè w la jodi a. Nou ap pwone edikasyon nou, n ap pwone, silvouplè, bay granmoun yo anpil lanmou. E anplis de sa, nou kapab pran Hemohim. Hemohim, se, li gen yon ti likid andan l. Ou just debouche l, yo ba ou tout enstriksyon an pou kapab pran l. Se kisa li fè? Li boost immune system ou. Li pèmèt ke kò ou a li kapab goumen avèk kèlkeswa maladi ki ap antre. Lè l antre nan sistèm ou, kè ou, li clean li, li retire tout fatra, tout vye dechè, bagay manje ke w manje, ki gen de moun ki renmen manje anpil vyann, gen de moun ki, ou konprann, yo bwè yon pakèt bagay ki pa t bon pou anndan yo. Lè w pran Hemohim, li pèmèt ou genyen yon sistèm ki pwòp, ou genyen yon bon sikilasyon ki fèt nan kè a. Nou konn tout maladi ki genyen se nan kè yo sòti. Sa vle di clean kè a, clean sistèm nan, bwè HemoHIM. Bwè HemoHIM. Si w bezwen plis eksplikasyon de li menm, mwen kapab kontakte, fè ou kontakte avèk team mwen an, ki se 239 302 82 69. 239 302 82 69, si ou ta bezwen HemoHIM, ke li Ayiti, ke li isit, pou kapab ede w goumen avèk sistèm sa a, viris sa a ki sòti pou kouwone lemond antye a, pandan ke l poko frape lakay ou a, ou menm fè prevansyon. Fè prevansyon. Nou genyen, sa se siwo myèl la. Alright, sa se siwo myèl. Si tout fwa ke ou pa ta gen posibilite pou pran HemoHIM, paske li koute yon ti lajan, ou pa ta gen posibilite pou pran vitamin C sa a, men tankou m di, ou kapab pran lòt fwi, ou ka jwenn vitamin C a nan lòt fwi. Nou ap konseye w tou pran siwo myèl. Pran siwo myèl e ou ka blende siwo myèl ansanm avèk sitwon e vè la. Ou blende yo ansanm, ou mete jiwòf ladan l, epi ou mete l bouyi, ou mete jenjanm ladan l, ou ka mete ten, ou kapab mete pèsi ladan l, ou bay chak moun yon gode te. Epi, sa w tande a, anndan w, li prè pou li kapab goumen avèk viris k ap antre. Pa neglije non, si w pa gen posibilite, men menm lè w gen posibilite pou pran HemoHIM nan, ou ka toujou pran l tou wi. Siwo myèl la bon anpil. Pataje videyo sa a ansanm avèk yon moun ou konnen ki nan nesesite, ki ta renmen konnen si viris lan frape pòt li yon jou, kisa pou l fè. Pran tout prekosyon, mes frères et sœurs. Pandan ke n ap preche moun levanjil nan Bib lan, preche levanjil la tou yon lòt fason, pa aksyon nou, pa lanmou ke nou gen nan kè nou pou moun ki bò kote nou an. Bondye di, si ou pa gen renmen pou moun, pou frè w la ki bò kote w la, kòman w fè di ou renmen m? Bondye di ou se yon mantè. Paske si moun ki bò kote w la ou pa renmen l, bon èske se Bondye ou pral renmen ke ou aprann konnen Bondye pa lafwa? Ou pa wè Bondye de vizaj. Kòman ou pral aprann renmen Bondye? Ebyen li di w se moun ki bò kote w la dabò, renmen vwazen, vwazinaj ki bò kote w la. Renmen moun ki nan nesesite bò kote w la. Moun lavi a ap malmennen agoch adwat, se moun sa a pou w renmen. Moun ki ou wè ki pa gen posiblite ditou. Ede moun sa a goumen pou wè si li kapab viv yon lòt vi. Epi se lè sa a w ap pwone lanmou, renmen youn lòt, mes frères et sœurs. Se te Maggie, zanmi w, Éducation pour tous, ki antre lakay ou. Tankou mwen te di nou, si tout fwa nou ta bezwen plis enfòmasyon, nou ta bezwen mwen pote plis videyo pou ou, fè mwen wè ke ou apresye sa. Subscribes avèk chanèl mwen an, ban mwen yon like, epi pataje videyo a ansanm avèk lòt moun. Mwen genyen plizyè lòt videyo wi, ou kapab gade yo tou, sa ap fè nou plezi, w ap pataje yo avèk lòt moun tou, sa ap fè plezi. Mèsi davans, mes frères et sœurs. Ankò, se te edikasyon pou tout Ayisyen. Bòn jounen.